Mèsi pou pasyans nou timoun ki t ap tann dezyèm pati videyo istwa sa. E nou pral gade ansanm. Anhan. Alright. Zanj sa ki rele cheriben pwotektè la, ki te rele Astrepi la, timoun. Oh, yon bon jou konsa, timoun, waw. Li te vin santi kè l anfle, li te vin santi ke li manke anpil bagay, tandiske l gen tout bagay sa yo, timoun. Li santi l manke yon pakèt bagay. Epi se konsa, e tout sa k kòmanse ranpli kè l, timoun, se vyolans. Li santi l ta batay. Se sa fè lè w yon timoun, ou santi w ta batay, se pou w tousuit mande Bondye trankil kè w, paske se te youn nan rezon ki pral fè zanj sa pèdi plas li anlè nan syèl la, timoun. Ebyen, li te kòmanse santi vyolans anndan kè l, li santi l fache, li santi l ta goumen. Epi tou, lè l santi l ta goumen, dezyèm bagay ki vin antre nan kè l, se peche. Paske premye bagay la, li santi l ta goumen, li fache. Pa gen okenn pwoblèm pou yon moun fache, men sa ki pi gwo pwoblèm nan, timoun, se lòske w fache, kounye a la, ou pral fè aksyon. Ou wè, souvan, nou gen dwa fache, manmi di nou yon bagay, oubyen papi di nou yon bagay, oubyen frè nou di yon bagay, sè nou di nou yon bagay, pwofesè a di nou yon bagay, zanmi nou an di nou yon bagay nan lekòl la, nou fache. Oke? Pa gen okenn pwoblèm nan sa, nou ka fache. Men nou pa ka rete fache lontan e nou pa kapab fè fachri sa a vini pi plis ke volonte nou, epi jiskaske pou n al fè yon move aksyon, ki se swa goumen avèk ti zanmi sa a ki fè nou fache a, oubyen tou swa joure manman nou, oubyen joure papa nou, oubyen joure ti zanmi nou an. Non, li pa bon. E ou pral gade, timoun, tout bagay sa yo te kòmanse nan kè l, nan kè zanj sa, cheriben pwotektè la, timoun. Ebyen, anndan kè l, li te santi l fache. Li fache poukisa, timoun? Li santi anndan kè l se li menm ki pou ta Bondye. Zanj cheriben pwotektè sa santi se li ki pou ta Bondye, se li ki pou ta nan plas Bondye. Kounye a, sa l kòmanse santi, li santi l fache, lè l santi l fache, epi peche kòmanse jwenn nan kè li, ki se li vle al fè aksyon. Ebyen, timoun, ki aksyon li vle ale fè? Li vle goumen. Men timoun, tout sajès ke l te genyen, ou konnen se te yon zanj ki te saj anpil, li te trè dosil, tout sajès li vole. Epi tou, li kòmanse di nan kè li, oya, an-an, sa pa ka fèt. Tout zanj yo ap bese devan Bondye, ap di, glwa, glwa, glwa. Epi mwen menm, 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 yo pa di m glwa. Poukisa, timoun? Li te bèl anpil. Se youn nan rezon lè w wè ou vrèman bèl, timoun, Satan vle lage dèyè w. Se sa k fè fò w priye anpil. Paske li menm li te renmen sa ki bèl e li te bèl. Li pa bèl ankò, timoun. Ebyen, timoun, li twouve ke se li ki pli bèl nan tout zanj yo, paske se 10 pyè presyez, timoun, ki te sou li. Sa vle di, tèlman, pyè yo tèlman briye sou li, lè l ouvri zèl li, timoun, se sa k fè l toujou rete zèl ouvri, se pou reyon limyè sa yo ki sou pyè yo kapab briye anlè twòn nan, timoun. Epi l te vin gon ògèy, se li pou tout moun wè, se li pou zanj yo wè. Se youn nan rezon gen kèk pawòl nou konn tande nan lari, fòk nou pa repete yo, paske yo vyen di dyab. Paske zanj sa, li te yon zanj ki pa janm fèmen zèl li. Bagay nou konn tande deyò nan lari, nou konn tande yo di ouvè le kò, li vyen di dyab. Sa vle di ke li menm li pa fèmen kò l, li te toujou ouvè le kò. Se nan ouvè le kò, ouvè kò l konsa, ouvè zèl li, epi li te vle vin pran plas Bondye, li te vle se li k pou Bondye, timoun. Enben, menm moman an, timoun, ki sa k pase? Vin gon gran silans nan syèl la, paske le Tout-Puissant, le Dieu puissant, li gentan wè peche anndan kè. zanj sa, cheriben pwotektè sa. Ebyen, menm kote a timoun, kisa k vin genyen? Vin gen yon gran.